Monchè, dan letan, lè m te jenn gason, lè sa m te jenn bray. M te konn ap ekri ti lèt mete nan ti po mango nan lekòl pou voye bay jenn ti gengenn. Jounen jodi a la, m pa konprann bagay lanmou an menm sèjouisi. E kòmsi m wè lanmou an genlè varye. Si lanmou an pa varye, konnen l echwe. Paske jounen jodi a, jan m ap gade lanmou an, il ressemble que lanmou an genlè pa gratis ditou, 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 ditou. E medam mwen yo p ap pase yon mwen a non. Medam pa m yo. Tonnè kraze Ivè Deze. Medam pa m yo, m redi fè edikasyon yo a. Lanmou pa bote yo ban mwen. Kounye a m poko gen kontwòl yo non. M pa ka di w si yo nan bagay moun a si yo poko nan bagay moun. Tèlman yo pa chita bò isi a. M pa wè yo, m pa konn kote yo gaye. Bon, Dalove la li menm li te di m li pral nan kou. M pa ka di w si l al nan kou. Dalove! Bon, kounye a, bon, kote Dalove la menm, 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 menm? Dalove wi! Bon, gade yon pwoblèm pou mwen, mezanmi. Bon, mesye oo! Dakò, Da! Bonswa, papa. Kòman w ye pitit fi m nan? M pa wè, bon, kounye a la kote Sisi menm, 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 menm? Sisi vin jwenn mwen, m renmen lè m chita nan mitan nou, paske m travay pou sa pou m chita nan mitan, mezanmi oo! Bon, apa tifi a fin demwazèl nan menm jounen jodi a. Bon, pitit fi m, kote w te ye la? M te la wi. Ou te la wi, kòman w fè sonm konsa? M pa gen anyen. Ou pa gen anyen? Da, kòman w ye menm pitit fi m? M anfòm wi. Kòman w ap pase avèk bagay lekòl la la menm? Paske w konnen m te andeyò, m pa t bò isi. Trè byen wi. Ou trè byen. W ap avanse? Ou rete konsa, w ap fè kè m kontan? Ou kwè w ap fè kè m kontan? E ou menm w ap fè kè m kontan, pitit fi m? M ap fè sa wi. Gade figi tifi a, gad kòman l sanble a lè m te jenn. Mesye o, ou menm pitit ou bon. Apa e koulè manman w pran ou menm? Mesye, m sa leve manman l gad bon. Kounye a n pale bagay serye ti medam. M pa ka pa di nou sa. Fò nou pran tèt nou wi. M ap kòmanse avè w paske m konnen w p ap ban m manti. Ou pa gen moun sou wout ou k ap kache ti plim anba bwa w kèlkepa? Non papa. Pa ban m manti non. M p ap ba w manti non, m ta gen, m poko gen. Ou menm m konnen w pa, m konnen afè pa mwen ou p ap ban m manti. Sa m konte sou ou. M pa gen menaj non papa, e m poko gen. Ou poko jwenn moun sou wout ou ditou, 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 ditou? Nou sa n ap ban m manti. Genlè se yon konminezon nou fè pou nou ban m manti paske m pa ka konprann. Mete m alèz. Enben, m reziye. Bon, kounye a la ou menm bebe. Bon, kòman w ap pase avèk bagay seminè sa la menm? Ou prèske fin ak bagay sa? Bon, sa w fè? Talè, kote misye? Sa pase? Pa wè bagay yo menm. Mwen yo pa nan goumen a nèg a menm. Nèg a. Bon, ban m di w yon bagay. Ou wè lanmou? Lanmou frajil. Ou konn poukisa m di w sa? M sispèk w ap kache m. Ou gon moun ou renmen an kachèt depi sou souri w m wè w renmen moun nan, ou pa vle di m si w renmen moun nan. Youn ap kache pou lòt. E kounya la menm, kòman bagay yo ye menm? Kisa misye di w lè l ap pale avè w? Papa m di w m pa gen mennaj, m poko gen mennaj. Ou poko gen mennaj? Mezanmi wo, bon men ki sa m gen nan bagay yo. Tande byen pou nou tande. Deyò a gen blofè. Deyò a gen mantè. Deyò a gen yon bagay ki rele aparans. Dèfwa w ka wè nèg la vini, li di w l ap ba w tè a, l ap ba w syèl la, l ap ba w lanmè a, epi se manti. Fò n trè pridan nan bagay sa yo. M ap kòmanse prepare nou, pa renmen a moun ke w pa renmen. Renmen a moun ke w renmen. Ou tande sa m di w? Paske m konnen ale pou vini, le trè to ap gen renmen kanmenm. Kòm nou di m poko gen, m reziye mwen. Ou menm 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 menm, bon m di w bagay. Apa nan 2 jou m al nan kay ou la, m wè e bagay je t'aime sèlman k nan kay ou la. M pa t ko di w sa, m t ap tann ou. M wè e bagay je t'aime sèlman k nan kay ou la. Kote w jwenn a bagay je t'aime sa yo menm? M manke kriz, papa, m manke panse. An e panse yo ye? M te konn se moral ou ye panse? Ah, ok, ok. Bon, ou menm, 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 kote w jwenn a bagay ti, moi, vous, bagay sa yo? Sa bagay sa vle di menm? Lekòl non, papa, lekòl non, vèb. lekòl non. Ah, se vè anba. Ah, sa vle di ti vou, twa, mwa, bagay sa yo, sa se fransè yo ye. Wi, tout e fransè. Ah, sa vle di la nou prèske fin nan bagay lekòl klasik la. Klasik. Lekòl klasik. E lekòl klasik m konn, e lekòl klasik. Di m pou m ka sonje, kòman w di? Klasik. Ah, lekòl klasik. Klasik. Ah, lekòl casting? Klasik, papa. Ah, lekòl. Klasik. Donk, talè ban m pran san m bouke, son mòn m ap monte. M konnen m pa twò alèz nan bagay Franswa sa, mezanmi, gade yon pwoblèm. Si m pa t met timoun yo lekòl, m te mele wi, bon mwen. Lekòl klasik. E pa klasik? Klasik. Ah, klasik. Ok, ok. Fò n kòmanse prepare nou wi, paske egzamen an prè wi. Papa, se egzamen. Egzamen. Ah, yon egzamen. Ah, ok, ok. Antouka, papa, nou te byen kontan tande ti pale sa. Nou pral kouri paske nou kòmanse leson. Ebyen, medam mwen yo pral kraze peyi a, mezanmi, gade jan medam, ebyen, degaje nou, nou ale nou. Lè n pase bon ba, achte bagay mete nan bagay nou pou nou ka jwenn pou nou manje, tande. Pa dekouraje, lavi se boul. Pou nou fini a etid nou, tout bagay ap kòrèk pou nou. Ok, papa, pita. Ok, pitit mwen, se ou, gade, gade. Ou wè medam sa yo, e yo k pral leve maten an. Se tèt sèkèy mwen medam sa yo ye wi. Se yo k pral leve maten an. Bon, kounye a men y ap montre m pale fransè. Bon, sa pi rèd nèt. Ouf! Nan solèy la, lè sa e lè pou m ta nan ti pisin mwen m ap bay men. A ti fanm mwen nan men men, m pa ka jwenn fanm men. Shit man. Ya lè di m gen lajan m pa ka gen fanm, m pa ka konprann mwen menm non. M pa ka jwenn fanm men. Byen menm. Oh, apa nou n poze. Ah, m poze m la, epi sa ke Anpwazonnen nou, ah, nou poze m nou poze n ap gaspiye lajan. Ah, ki bò sa? Voye ti grenn. Ann fè ti kanpe la. Sa fè talè a menm, m pa konn sa paran m t ap di m lan la non. Paran m ap di yon pakèt bann pawòl, menm mwen menm si konprann yo m pa menm ka konprann yo menm. Sa k fè w pa konprann yo? Paske paran m pale l ap pale nan tèt mwen, fò m pa konprann yo. Ah, pale l ap pale nan tèt ou, dimwens l ap ba w konsèy. Konsèy sa yo, konsèy pa pou sa m mèt kenbe konsèy la pou mwen. Ah, e sa w di? Enben, pi devan w a wè mache. Pi devan m a wè l. Kòm nou menm menm jan a papa w, mèt rete a papa w la. Ah, ou mèt ale. Oh, pa konn sa k ba ni. Oh, sa sa ye menm? Chema Ayiti. Se di konsa sa pou ba la menm. Se di menm Ayiti pase nou. La jwe mafya. Hein? Sa pa Ayiti la menm. Gade menm. Bat bann rive sou ap kenbe ba. Gade. Jete la tou menm ou pran nan kou a tande. Sa pa Ayiti la menm. Sa w te retire lè w t ap ye, ou t ap chita bò la, w ap gade. Se paske fou wi menn, avèk ou pa gen bann nèg menn fè makak, kanpe nan lari fè makak. Etidyan misye, nou gade wè. Moun ou bezwen manje? Sa sa ye? Ok misye. Se ke e moun misye bezwen manje men. Sa pa Ayiti la men, sa w fè la menm. Se jou renmen Ayiti pase nou. Misye malfektè li non men. Poutèt nou gen zam ou renmen Ayiti pase nou. Epi n ap pran bèbè. Se pa pran, te ka fè jwe mafya. Hein? Yo sa fè misye bèbè non. Misye ka fè l bèbè tou men, men w ap wè sa pa n fè san kote papa. Sa pa misye ba yo men. Ann ale de men, moun nan pale anpil. Mwen twò pale, san ale mouche. Talè mwen wè. Bon m gad sa gen ladan mwen wè fò ou chale konsa. Petèt misye kase kòb anba bagay la wi menm. Bagay yo fè. Sa. Men ba yo de men. Sa w ap fè la? Sa m ap fè? Sa w ap fè? Parouchè nèg a pito pase, nèg a gen kòb la woule pil kòb li, kounya la oh, Parouchè. Pandan palan de sa, ban m yon fanm non, yon ti fanm. Mwen gen de ti fanm fanm nan zòn nan, bon ti nwa, bon ti. Ou menm medam sa yo, veye pa ba la. Ti manzè rèd anpil. Mwen arive sou nou, mwen arive sou nou. Sa w fè? Oh, bon, gen lajan monchè. Gen lajan. Mwen mawozo, yo gen lajan. Mwen di sa la, mwen fè men machin bay pou mwen bagay, mwen sou bon, retire bagay sa yo la. Mwen m pral travay avè m yon ti minit. An kote ba w mawozo. mesye, ou te make kò l mawozo wi, mesye. Sa bon, kòm nou pale pou nou. E ou pou di m kijan m jere sa pou nou, w ap peye m, m ap jere sa pou nou, m ap pran Ou gen kòb ou bezwen, konnen mwen m pa mal pou byen pou fè, m pa mal pou m depanse. M ap ekoute tou, mwen pase e gwo chif la pi ye. Konbyen kòb ou ka bezwen? Monchè, m 15 000 dola pa fòt. Ah, ah, sa e chif pou mwen, m di gwo chif la pi ye, baz. Pil monnen, baz. Ebyen, men, kilè n ap kwaze la ankò pou nou jere sa? Bon, m ap tou vire devan m ap fè. M ap montre nenpòt lè m ap montre w foto medam yo, tande. Men m ap ekri w pou mwen. Yeah, m ap montre w sa. M ap tou vire avè w, wi. Yeah, m ale, papa. Ah, wi, cheri. E kenbe m, kenbe m, pa kouri. Ou te gen rezon pa t vle pran konsèy papa m nan pale. San konsèy papa sa pou m mache. Sa w ap fè?